Aktyalizasyon maten Ayiti 2030, paske nou nan yon peryòd kote fòk nou konprann ke teknoloji a, oubyen m ka menm di mond nimerik la, se youn nan Alo? Nou ka avanse? Kote, wi, kote teknoloji a, oubyen nimerik la, se youn nan booster ke jèn yo ka itilize pou yo devlope tèt yo, e si kounye a na rive devlope tèt nou e nou mete ansanm, sa ka ede ke nou ede peyi a avanse. Sa ka rive ke w pa nan peyi a, sa ka rive ke w vin kite peyi a, men ve ve pa, gon seri de chanjman ke w fè, gon seri de pòt ke w deside ouvri, menm si ou menm ou pa prezan fizikman, men ou gen lòt moun ki nan peyi a e w ap ka ede yo dirèkteman. Jodi a, n ap gen pou n gade ansanm entwodiksyon. Bon, kwake m panse enjenyè Denis fè yon bèl entwodiksyon talè a. N ap eseye konprann nimerik jodi a, n ap eseye konprann ki opòtinite ki gen pou jèn yo, n ap eseye gade konpetans kle ki ta sipoze devlope pou ka jwi reyèlman de mond nimerik la, epi n ap eseye gade kòman ou ka lanse w antanke jèn nan mond nimerik la. Gen anpil moun ki toujou panse ke mond nimerik la se yon mond ki ase senp, se yon mond ke ou ka mete de kote. Alòske se pa vre. Paske aktyèlman, gen 90 pousan nan metye yo ki petèt nan 1 an, petèt nan 2 zan, petèt nan 3 zan ap bezwen konpetans nimerik. Nou ka deja di ke gen anpil moun ki wè sa, avèk kesyon entèlijans atifisyèl la ki pratikman foure pye l nan tout bagay. Ke w nan kontablite, ke w nan marketing, ke w nan jesyon pwojè, w ap wè ke entèlijans atifisyèl la, li mande fòk ou konprann li pou w ka itilize l afen ke w jwenn yon rezilta ki optimal. Lontan, ou te gen yon seri de bagay ke ou te kab fè, ou pa t fokis sou kesyon nimerik la, men la, fòk ou fokis sou li. Paske si w ap fè yon pwojè, fòk ou aprann itilize ChatGPT. De sòt ke nan travay ke w ap fè a, ke ChatGPT ka fasilite w travay la. Donk, èske kounye a avèk kesyon 90 pousan nan metye yo ki ap bezwen nimerik la, èske ou menm ki gen dwa petèt poko nan mond nimerik la, èske ou santi w prè pou fiti la? Dezyèm fè, se ke gen jèn aktyèlman k ap viv ann Ayiti, nan yon seri de zòn ki petèt ou ka twouve ki trè rekile, ki ap travay pou yon seri de konpayi ki pa menm konn ki bò Ayiti ye. Yo jis konnen ke yo bezwen yon konpetans e jèn sa a, yo te kwaze pwofil li swa sou yon sit freelancing oubyen yon moun te entwodui yo, epi yo wè ke jèn sa a gen kapasite a, yo ap travay ansanm avè l, yo fè yon fason yo peye l, san ke jèn sa a, non sèlman li pa oblije vin Pòtoprens, men jèn sa a tou li pa oblije ale nan lòt peyi pou li ka gen rantre ke l ap genyen an. Sa se youn nan pòt ke nou ka itilize anpil nan kesyon nimerik la. E se yon pòt pou nou konprann ke fonksyonman l pa toujou fasil e fonksyonman l pa osi difisil jan nou panse a. Epi, lòt fè ki enpòtan tou, se ke se pa sèlman kesyon kodaj, kesyon devlopman ki fasilite travay an freelancing. Men, lè ou konn kreye kontni tou, ou ka travay antanke freelancer. Kreye kontni an, se moun, pa egzanp, ki fè de grafik pou poste sou rezo sosyo yo. Kreye kontni an, se moun ki konn ekri atik pou mete sou sit wèb nan seksyon blòg yo. Kreye kontni an, li gen rapò avèk yon divèsite bagay, se pa sèlman fè videyo pou TikTok, fè videyo pou Instagram, fè videyo pou Facebook. Men kreye kontni an, li gen anpil bagay ke li wè toujou. Se vre ke nou menm, lè nou pale de kreye kontni, premye bagay ki pase nan tèt nou, se fè yon grafik pou mete sou Instagram, men li pa sa sèlman. Men, pandan w ap kreye kontni an tou, ou gen posibilite pou travay pou de konpayi nan lòt peyi ki yo menm bò kote pa yo, gon barèm salaryal ki pi elve ke sa ke nou gen an Ayiti. Kote jèn nan bò kote pa l, li ka toujou ap travay an liy, men li arive gen yon rantre ki pi elve ke yon moun ki leve chak jou, al travay nan yon biwo, pran yon pakèt tan blokis, strese akoz de lari a, tout sa. Donk, nou ka di ke nimerik la, se pa sèlman yon teknoloji, se yon treplen pou transfòme rèv ou an opòtinite reyèl. Sa vle di kisa? Ou menm ki jèn ki gen yon konpetans ki ka transfòme avèk nimerik la, poukisa m oblije di sa? Se paske se pa tout konpetans w ap ka malerezman transfòme avèk nimerik la, men tout konpetans ka itilize nimerik la pou l devlope. Donk, lè ou aksepte antre nan mond nimerik la, aksepte fè sakrifis pou ka konprann li, pou ka devlope de konesans, devlope de fakilte pou ka travay ladan, w ap konprann ke mond nimerik la se youn nan opòtinite ke w genyen aktyèlman nan peyi a, jan li ye a, avèk tout pwoblèm ke n genyen yo, ke se swa o nivo de sosyete, o nivo de ekonomi, men se youn nan mwayen ke n genyen pou nou ka vin devlope rèv nou pi devan. E youn bagay, premye bagay pou n konprann tou, se ke chif yo pa janm bay manti. Se vre fransè yo ka toujou bay manti, men chif yo, yo menm, yo pa bay manti. Si n gade kèlke chif kle, n ap gade ke disi 2030, gen 85 milyon anplwa ki riske pa egziste ankò. Poukisa yo p ap egziste ankò? Se paske swa yon wobo pral fè yo, swa yo pral jwenn yon fason pou yo ka ranplase l. Men pandan 85 pousan milyon anplwa ap, disi 2030, riske disparèt la, gen 97 pousan anplwa ki ka kreye avèk kesyon nimerik la. Sa vin fè ke gon seri de metye lontan ki te parèt difisil, men avèk mond nimerik la, li pi fasil ke on moun lambda ka fè l li menm, depi li gen, li devlope konpetans yo. Ou remake tou ke nan nivo inovasyon, sou 10 dènye ane yo, mwatye nan gran inovasyon yo sòti nan mond tech la. Sa vle di, si n di 10 yo, si n di 10 dènye ane yo, gen moun ki petèt te wè nesans gwo rezo sosyo yo, gen moun ki te wè nesans yon seri de aplikasyon ke malerezman se pa tout ki disponib ann Ayiti, men ki disponib kanmenm. Donk, pifò inovasyon ke yo wè nan 10 dènye ane yo, yo sòti nan mond nimerik la. Se pa ke mond finans lan, mond agrikilti la, yo pa gen inovasyon, men pifò sòti la. Sa vin fè ke se 50 pousan nan posiblite kreyasyon antrepriz yo, se la yo sòti. Donk, si ou menm ou gen yon ide antrepriz, ou gen yon ide ke w jije ki ka ede kominote kote w ap viv la, oubyen yon kominote ke w vize dirèkteman, se si ke ide sa a gen 50 pousan chans pou l se yon ide nimerik. Twazyèm pwen kle, se ke youn sou twa nan startup k ap kreye jodi yo, se yon startup teknolojik. L ap difisil pou yon moun di w kounye a ke l pral ouvè yon, ann di, yon kabinè enjenyè sivil. Se pa ke sa pa fèt, men l ap difisil. W ap pi vit wè jèn ki fini nan NS4, lè l ap pale avè w, si l di w l anvi kreye yon biznis, w ap toujou wè l gen yon aspè teknolojik ladan. Sa reprezante egzakteman 33,3 pousan de kreyasyon antrepriz atravè lemonn. Yon bagay ankò pou n konprann, se ke mond nimerik la, se, lè yo pale de li, yo toujou fè referans avèk rezo sosyo yo, alòske se pa vre ditou. Mond nimerik la, li pa rezime avèk rezo sosyo yo. Rezo sosyo yo, bò kote pa yo, yo gen kapasite pou yo bouste yon ide, pou yo bouste yon fenomèn, oubyen pou yo kraze yon fenomèn. Lè w nan mond teknolojik la, ou gon biznis, ou gon ide, itilize rezo sosyo yo ka sèlman ede w fè ide sa rive pi lwen. Fè yon seri de moun ke ou potko janm rankontre, yon seri de sektè ke ou potko janm chita avè yo, dekouvri ide w la, dekouvri antrepriz ou a. Men sa pa vle di tou ke kenenpòt biznis ou pral fè, se ret chita sou Facebook, ret chita sou Instagram, ret chita sou TikTok, se sa ki rezime yon biznis teknolojik. Se absoliman fo, e yon moun ki konprann li konsa, se yon moun ki poko fin konprann tout aspè nimerik la. Mond nimerik la se yon ekosistèm konplè. Lè yo pale de ekosistèm, ou wè plizyè eleman ki petèt sanble, ki petèt pa sanble, men ki gon koneksyon kanmenm. Pa egzanp, ou genyen nan sante a, ou gen telemedsin, ou gen dosye mediko elektwonik. Sa vin fè ke lè ou pale de dijitalize sektè medikal la nan yon peyi, sa vle di ke pasyan yo bò kote pa yo kòmanse gen aksè avèk yon seri de eleman sou telefòn yo, sou tablèt yo oubyen sou òdinatè yo, e doktè yo tou gen menm aksè yo. Se pa sèlman klinik lan ap fè pwomosyon sou rezo sosyo pou li jwenn pasyan, li bay posiblite ranpli yon fòmilè pou pran randevou. Men, lè moun nan vini nan klinik lan, tout swivi k ap fèt atravè klinik sa a, yo fèt apati de yon seri de kanal, yon seri de kanal nimerik ki kreye pou sa. Sa vle di, moun ki t ap konsevwa sistèm nan di, oke, lè pasyan an vini, men kisa ke l ap ranpli. Lè doktè ap wè pasyan an, men kisa ke l ap ranpli, men ki bò enfòmasyon pasyan an pral stoke, men kòman pasyan an ka gen aksè avèk enfòmasyon l, e men kòman petèt yon lòt klinik oubyen yon lòt doktè ka gen aksè avèk enfòmasyon sa yo pou l ka fè swivi ki nesesè yo. Donk, kounye a, w ale nan edikasyon, ou wè aksè avèk kou an liy, platfòm daprantisaj. Pa egzanp, lè w pran Haitian Code Academy, se yon platfòm ki pèmèt ou gen aksè avèk de kou nan domèn nimerik la, ki pèmèt ou devlope de konpetans. Men, edikasyon ale plis ke la. Se pa sèlman gen aksè avèk kou la, men se osi bay postilan oubyen bay etidyan posiblite tou pou li ka entèkonekte avèk lòt etidyan parèy li pou yo ka grandi ansanm. Paske mond nimerik la, youn nan bagay ki fè fòs li, se entèkoneksyon an. Ou menm bò kote pa w, ou p ap ka fè tout bagay. Men ou menm avèk konesans sa w genyen an ki konekte avèk yon lòt moun ki gen konesans ki petèt konplemantè, nou ka kreye yon bagay. Donk, lè nou pale de edikasyon an liy nan, sitou ann Ayiti, depi yon lekòl di, oke, n ap fè kou an liy, li toujou wè yon aspè pou kreye yon gwoup WhatsApp oubyen kreye yon gwoup Telegram, pataje de devwa avèk elèv yo, epi di yo voye l sou tèl imel oubyen voye l sou menm gwoup la. Donk, yo toujou rezime edikasyon an liy a sa pou nou. Alòske edikasyon an liy nan, se kreye sitou yon platfòm kote ou gon swivi ou ka fè de chak elèv yo. Ou ka di elèv sa, pa egzanp, nou remake ke li grandi trè byen nan kesyon matematik. Sa grandi trè byen nan kesyon fransè. Donk, ou vin gon swivi ki lontan te ka pran plis tan pou te fè rapwochman, men platfòm nan li menm li pèmèt ou fè rapwochman pi rapid. Li ka ba w yon gwoup etidyan oubyen yon gwoup elèv ki pi bon nan chif, yon gwoup elèv ki pi bon nan lèt. E ou menm bò kote pa w, antanke responsab platfòm nan, ou ka pran desizyon ki nesesè yo, de sòt ke pa gen feblès nan chif, pa gen feblès nan lèt. Lè w ale kounye a nan finans, vin gen kesyon peman mobil yo, gen fintech yo. E youn nan pi gwo andikap ke nou genyen nan fè biznis ann Ayiti, se kesyon peman an liy nan. Paske peman an liy sa nou itilize yo, ou dimwens peman mobil nou itilize yo, pa pèmèt ke tout tranzaksyon fèt de manyè otomatik. W ap wè, si yon moun kreye yon sit pou li vann yon sèvis, pou li vann yon pwodui, l oblije gen yon entèraksyon imèn, paske yon moun k ap achte pwodui sa a, k ap achte sèvis sa a, li oblije pase pa MonCash, Natcash, e sa li menm se manyèl li fè l, epi lè l fin fè l, li voye yon screenshot bay pwopriyetè la pou pwopriyetè la ka valide vant li an, valide se tranzaksyon ke l sot fè a. Alòske lè n ale nan mond nimerik la, jan l ta sipoze ye a, tout tranzaksyon sa yo ta sipoze fèt otomatik. Pandan ke ou menm ke w ap vann, boutik ou, pandan ke ou menm ke w ap dòmi, boutik ou a ap vann pou ou. Sa vin fè ke yon moun li monte a 2 zè di maten sou sit ou a, li gen posiblite achte kenenpòt sa l vle, peye, epi ou menm demen maten lè w leve, si gon swivi livrezon ou sipoze fè, ou fè swivi livrezon an. Men si pa gen okenn swivi, ou sèlman konstate ke ou te dòmi a 1000 goud, ou leve a 1050 goud. Donk, se sa ke li ta sipoze ye. Men malerezman, li poko fin sa nèt a 100%. Se vre, gen gwo efò k ap fèt nan plizyè startup ann Ayiti nan domèn fintech la, men gwo enstans yo an swa, toujou parèt tankou yon blokaj. Paske ou pa ka fè, ou pa ka travay nan domèn finans lan san ke ou pa gon koneksyon avèk bank yo. Ou pa ka travay nan domèn finans lan san ke ou pa gon koneksyon avèk peman mobil yo. Ok. Apre sa, ou genyen agrikilti. Agrikilti la nan mond nimerik la, se arive jere plis teren ke posib avèk mwens moun ke posib. Sa vle di, ou gen 4 kawo tè, ou deside plante sou chak kawo, ou gon kilti ke ou fè, ou arive jere 4 kawo sa yo pandan ou chita petèt nan biwo avèk ekip ou, nou gade nan ki zòn ki gen pwoblèm, nan ki zòn ki pa gen pwoblèm, èske plant yo bezwen wouze, èske kounye a gon lòt swivi ki pou ta fèt avèk plant yo, san ke ou oblije deplase nan biwo w oubyen yon moun nan biwo w la oblije pran machin li, al apante 4 kawo sa yo pou l ka gade ki chanjman ki ta sipoze fèt. E avèk mond nimerik la tou, e lè w rive nan sektè agrikilti la, w a rive konprann èske plant sa w gen la yo, yo an sante oubyen èske yo malad? Ki chanjman w ta sipoze fè nan tè a, de sòt ke ou pa pèdi semans aktyèl la. Epi dènye a, ki se gouvènman, se bay posiblite pou jwenn sèvis yo an liy. Gen anpil efò ki ap fèt, se vre nan sa, men se poko sa toujou. Paske li toujou gen entèvansyon imèn nan. Pa egzanp, yon peyi ki konplètman nimerik ta sipoze ban m posiblite pou m kreye yon antrepriz an kèlke klik. Sa vle di, bon, m monte sou yon sit, m ranpli yon premye fòmilè, m peye, si gen yon dezyèm etap, m fè l, dezyèm etap la an liy, yon twazyèm etap, mwen fè l, jiskaske tout papye ki sipoze konsène antrepriz la, mwen jwenn yo, e m ka di ke antrepriz mwen an 100% legal, paske mwen te itilize yon sèvis an liy. Alòske sèvis nou gen aktyèlman an Ayiti yo, yo sèlman ba ou posiblite fè kèk swivi, men gen yon pati ke ou rive, fòk ou ale nan mond analòg la kanmenm pou ka fè swivi sa yo. Donk, lè kounye a n ap pale de kòman jèn yo ka itilize mond nimerik la pou yo ka transfòme avni yo, nou kòmanse wè yon seri de pwen ke n te toujou neglije. Nou te toujou konn panse ke mond nimerik la, li konpoze sitou de rezo sosyo yo, epi nou metrize sa yo, nou metrize tout bagay. Alòske mond nimerik la, li gen plis ke sa ladan, e li ba w posiblite kreye plis biznis ke sa. Donk, w ap wè, si w monte sou Facebook kounye a, bon, petèt Instagram, pifò bagay ke y ap di w se, ok, entèl kreye yon ajans pou bouste sèvis avèk pwodui sou rezo sosyo. Pifò jèn yo, se sa yo fè kòm biznis. Se bay aksè avèk yon seri de kou. Se pa bay aksè a sèlman pou nou gade, men se fòk nou gade kontinwite ki genyen lè w fin bay aksè avèk kou yo. Kòman ke jèn sa ki fin pran kou a, li jwenn yon sètifika, ki lòt swivi ki ka fèt pou l ka devlope tèt li plis nan mond nimerik la. Donk, mond nimerik la, se pa sèlman yon zouti de divètisman, se yon kle pou aprann, pou travay, pou antreprann, pou swanye, pou jere finans ou e pou menm kontribye a devlopman kominote a. Paske pou moun ki abitye avè m, ki abitye swiv fòmasyon m deja, m toujou eksplike ke gen yon biznis, se pa yon antite pou ap fè kòb, men se yon antite ki reponn a bezwen yon kominote. Si w abite nan yon kominote ki gen pwoblèm dlo trete, ouvè yon biznis k ap vann dlo trete, la ou reponn a bezwen kominote a. Petèt an echanj, kòb yo ba ou a konble atant finansyè ke w te genyen pa rapò avèk ouvèti biznis lan. Men avan tou, sa k sipoze motive w, se reponn avèk bezwen kominote a. E nan aprann reponn a bezwen kominote, se lè sa a ou menm w ap vin devlope kapasite pou jwenn ide. E chak fwa w jwenn yon ide, w ap toujou wè se yon ide ki mache, se yon potansyèl biznis ki pou ede w grandi pi plis, imènman palan. Aktyèlman, genyen 5 domèn an kwasans nan mond nimerik la. Premye domèn nan se devlopman wèb avèk mobil. La a, w aprann fè sit wèb, w aprann devlope aplikasyon Android, w aprann devlope aplikasyon pou iOS. Malerezman, pou peyi nou, se pa yon demann ke w pral jwenn fasil. Rarman, w ap jwenn dè òganizasyon, dè antrepriz ki fè yon apèl dòf paske yo bezwen swa yon sit wèb oubyen modifye sit wèb ke yo genyen an. Men pou dezyèm aspè a ki se mobil la, w ap jwenn sa rarman. Dezyèm domèn ki an kwasans aktyèlman, se entèlijans atifisyèl la avèk data. Entèlijans atifisyèl la, jan m te di nan kòmansman, nou remake ke li prezan nan plizyè domèn, li prezan nan plizyè lòt eleman, nan plizyè lòt metye tou. Sa vin fè ke si w arive konprann li, ou gen posibilite pou travay avèk plizyè lòt domèn. E lè nou di aprann entèlijans atifisyèl la, nou pa sèlman vle di konn kòman pou itilize ChatGPT, konn kòman pou itilize yon lòt entèlijans atifisyèl, men se sitou konn kòman ou ka entegre l nan travay ke w ap fè a. Sa vin fè ke ou fè yon sitwèb, kòman ou ka entegre yon entèlijans atifisyèl sou sitwèb sa a, de sòt ke si yon moun bezwen yon enfòmasyon pandan ke pwopriyetè sitwèb la ap dòmi, ke li ka jwenn enfòmasyon sa a. Lè nou pale de data tou, anpil fwa ann Ayiti, nou neglije kesyon data. Ayiti se youn nan peyi kote moun nan pral ouvri yon biznis, men li pa gen okenn enfòmasyon de biznis lan, li pa gen okenn enfòmasyon de zòn li pral ouvè biznis lan. Poukisa? Paske nou renmen neglije done. Nou se yon pèp ki yon ti kras eforik. Se sa ki fè n plezi nan moman an, se pou li nou, se avè l n ap mache. Si yon bagay, si ann di yon pati politik 5 an, 15 an, 20 an de sela te mal mennen peyi a, si kounye a li vin poze kandidati l, si li ba nou sa n bezwen an, nou oke, nou pa bezwen konnen sa k te pase avan. Paske nan moman an, li ba nou sa n te bezwen an, donk nou vote pou li. Donk se menm bagay la. Nan tout aspè nan vi nou ann Ayiti, se toujou menm jan ke nou viv li. Sa ki ba nou plezi nan moman an, se sou li nou fokis. Nou pa bezwen konn kòman sa te ye, nou pa bezwen fè yon retou nan pase a pou n ka di, a, se tèl bagay te pase deja, ann evite l. Donk, done pou anpil antrepriz atravè lemond se yon bagay ki enpòtan. Sa pèmèt yo pran de bòn desizyon, sa pèmèt yo devlope de pwodui. Pa egzanp, Amazon ki se yon sit ke anpil moun itilize pou fè acha yo, se youn nan sit ki gen plis enfòmasyon posib sou anpil itilizatè oubyen gwoup etnik. Amazon se youn nan antrepriz ki fè vant, ki ka di w, oke, oktòb la pral rive kounye a la, m konn ki pwodui pou m mete an pwomo pou moun ki nwè yo, m konn ki pwodui pou m mete an pwomo pou moun ki blanch yo, m konn ki pwodui pou m mete an pwomo pou moun nan zòn, pou moun azyatik yo. Poukisa? Paske li gen enfòmasyon, li gen done sou moun sa yo, li fè de similasyon sou moun sa yo, de sòt ke li ka konn kòman moun sa yo ka reyaji. E sa se yon bagay ki enpòtan pou fè. Lè kounye a ou gen yon ide biznis, li enpòtan, anfen, yon ide biznis nimerik, li enpòtan ke ou rasanble done pou ka konnen kòman pou w fè biznis la. Ki modifikasyon w sipoze fè, ki prezantasyon w sipoze fè de entèfas la, paske se sa ki pral pèmèt ke yon moun rete fidèl a biznis ou an. Ann di ou gen yon ide pou w lanse yon sit e-commerce. Depi lè ou fèk ap kòmanse a, tout moun toujou ap plenyen pou koulè wouj ou itilize a. Men ou menm, kòm se wouj la ou renmen, ou deside ke sit ou a se an wouj l ap rete. Arive yon tan, menm si pri yo enteresan, menm si pwodui yo enteresan, si moun nan jwenn li yon lòt kote, te mèt pou 1 dola anplis, oubyen li jwenn li yon kote ki ka pran l plis jou pou l jwenn li, men lefèt ke l pa wè wouj sa a li te deja pa renmen an, li prale lòt kote a. Donk, lè w gen yon biznis nimerik oubyen lè w nan mond nimerik la, fòk ou konstamman ap mande feedback. W ap travay pou dè antrepriz a distans, fòk de tanzantan w ap mande moun w ap travay ansanm avè yo, èske yo satisfè de sèvis yo resevwa nan men w lan, èske yo satisfè de entèraksyon ke yo gen ansanm avè w, sa pral ede ou menm chanje kèk bagay lakay ou, chanje kèk bagay nan fason ke ou kominike avè yo, de sòt ke yo menm, yo ka tèlman vin santi yo alèz, kenenpòt moun ki mande yon referans, yo di, ah, ok, kontakte entèl, l ap ba w sa san pwoblèm. Donk, lè yo pale de data ki an plèn, ki se yon domèn an plèn kwasans nan mond nimerik la, se arive konn kòman ou ka, 1, ou stoke done, kòman ou ka jere done yo, kòman ou ka pwodui yon rezilta atravè done yo. Ann di yon fason ki byen senp pou stoke done, resevwa done, se yon fòmilè Google. Resevwa tout done an avèk yon seri de kesyon, byen si, ke w pran san w elabore. Yo stoke nan yon fichye Google Sheet, epi kounye a, si w fè yon mwa ap resevwa feedback, fòk apre yon mwa sa, lè w ap kesyone done yo, w arive tire yon repons ki ase klè. Ou ka di, oke, moun yo renmen tèl pwodui, tèl pwodui yo renmen an, yo vle l a tèl pri. Epi kounye a w ka fè gen chanjman ki nesesè yo. E m sou yon channel ki bay travay a distans, sitou pou zòn Chin. Se youn nan domèn ke yo mande anpil. Se moun ka rive kontwole done pou pwodui de vizyèl de done sa yo. De sòt ke pwopriyetè antrepriz la, li jis konnen, ok, m ap vann 100 pwodui, nan 100 pwodui m ap vann yo, men ki pwodui moun yo achte plis, e men nan ki peryòd ke yo achte l plis. Twazyèm domèn ki an plèn kwasans, se sibèsekirite. Lefèt ke teknoloji ap vini aksesib chak jou pi plis, sa vin fè ke sistèm nimerik nou genyen yo trè vilnerab. Sa vin fè ke gon seri de moun, yo menm, plezi yo, se sèlman chita gade kòman yo ka kraze yon seri de bagay ki pwodui. Li pa oblije malveyan, men se yon seri de moun ki renmen challenge. Pa egzanp, moun nan chita, li monte sou yon sit yon bank, li wè si bank lan gen yon tèl nivo sekirite, l anvi gade èske l gen ase konpetans pou l ka monte sou sistèm sa a. Donk, li menm, li chache tout mwayen posib pou l ake sistèm nan. Donk, si w arive metrize kesyon sibèsekirite yo, w arive konprann, 1, kòman atak la ka fèt, kòman w ka bare atak la, ou gen posiblite pou w travay pou plizyè antrepriz. Katriyèm domèn ki yon ti kras an bès, men ki kanmenm la toujou, se e-commerce avèk marketing digital. Bon, m panse pifò nan nou menm ki la, avèk pifò jèn ki nan domèn nimerik la, se youn nan domèn ke yo plis ale vè li menm, se e-commerce la avèk marketing digital. E lè y ap pale de e-commerce la, y ale vè dropshipping. Se vre, yo gen dwa pa konprann li a 100%, yo gen dwa pa konnen kijan pou yo miltipliye revni yo pa 10, men y ap fè l kanmenm. Epi dènye domèn, se kreyasyon kontni, ke se swa videyo, design, podcast. La ankò, nou arive kenbe estanda la antanke jèn ann Ayiti pou n ka pwodui kontni sa yo. Kounye a, ki opòtinite ki genyen pou jèn yo? Nou ka idantifye kat opòtinite ki ase enteresan, ki ase enpòtan. Premye opòtinite a, se edikasyon avèk aprantisaj. Jenerasyon pa m, lè nou t ap grandi, nou te oblije ase souvan al pase tan nan bibliyotèk pou nou ka li yon seri de liv, pou nou ka fè yon seri de travay. Men, nou menm, bò kote pa nou, nou gen tout posiblite posib pou n aprann sa nou vle. Nou gen premye inivèsite atravè lemond lan ki se YouTube. Paske sou YouTube, pratikman, ou jwenn tout sa ke ou ta ka bezwen aprann, men sof ke fòk ou ka idantifye moun ki fòme byen yo e moun ki jis ap pwofite de tandans la. Paske ou gen dwa vle aprann, pa egzanp, pwograme avèk PHP, w al chache sa sou YouTube, gen moun w ap jwenn k ap eksplike w fondman an byen, l ap eksplike w kòman ou ka aprann devlope avèk PHP. Men gen moun ki sa l pral aprann ou se ak, oudimwen se rakousi pou devlope nan PHP. W ap wè gen moun ki di w li fè PHP, si w ba l fè yon sistèm ki gen login, ki gen kreyasyon kont, ki gen listing ladan, yon ti moman l ap fè l. Men si kounye a ou mande l, mete l nan yon nivo ki trè sekirize, li pa ka fè l. Poukisa? Paske eleman yo, li pa rive idantifye yo reyèlman. Eleman yo, bò kote pa l, li jis konnen, ok, fòk li fè yon koneksyon avèk baz de done, fòk li fè yon select pou l ka afiche listing nan, sa sèlman ke l konnen. Men, gen moun ki konn baz PHP a, lè l kounye a l ansenye w baz PHP a, w ap wè ke travay ke w ap fè yo, yo pa janm de movèz kalite. Se sa k fè, lè w rive sou, se sa k fè lè w rive sou YouTube la, se pa sèlman di m pral swiv yon fòmasyon sou tèl bagay, men se konn kiyès, oudimwens, si gon moun ki te nan domèn nan deja, ki ka ba w referans kèk chanèl ke l te swiv deja. E se youn nan gwo opòtinite ke nou genyen antanke jèn k ap evolye an 2025 lan, se ke nou gen aksè avèk bagay sa yo. Nou gen, pa egzanp, Google ki bay yon seri de fòmasyon avèk sètifika gratis. e ki vrèman elijib atravè lemonn, paske depi moun nan wè ou te swiv tèl fòmasyon, Google ba w sètifika, li ka di, bò kote pa l, ok, gon minimòm konesans. Li ka toujou ap fè tès apre sou ou menm, men l ap konnen gon minimòm konesans. Sa vin fè ke nan moman ke nou ye la, nou genyen yon sal de klas san fwontyè. Nou ka aprann sa nou vle, nou ka aprann li jan nou vle, nou ka aprann li avèk orè ki bon pou nou an. Dezyèm opòtinite, se anplwa avèk freelancing. Lè kounye a ou genyen tan, ou fin pran tan w pou edike tèt ou, pou aprann yon bagay. Pa egzanp, ou fin aprann baz yo, baz pwogramasyon sou Haitian Code Academy, ou ale kounye a vè yon lòt nivo kote w ap aprann kòman ou ka fè DevOps, ou ka fè tout bagay sa yo, ou kòmanse itilizab pa mache a. Lè m di itilizab pa mache a, sa vle di ke lè w rive sou yon sit ki gen yon seri de appel d'offres oubyen yon seri de offre d'emploi, ou ka di, ok, bon m postile paske men ki background ke m genyen e men kisa ke m ka ofri konpani sa. E youn nan bagay ke y ap mande w pou anpil konpani, se sèlman yon bon koneksyon entènèt avèk òdinatè. Twazyèm bagay yo ka mande w, men sa li menm li pa obligatwa, se yon tan pou sa. Lè m pale de yon tan pou sa, yo ka di w, ou menm w ap travay de 9 è pou 5 è. Y asire yo ke 9 è pou 5 è a ke w disponib pou w ka travay pou yo. Men gen konpani li menm, li pa bezwen konnen si ou te disponib 9 è pou 5 è, si w pa t disponib, eksetera. Li sèlman ba ou yon pwojè pou 5 jou. Depi kounye a, nan 5 jou a, ou voye pwojè a pou li, li pa bezwen, li pa care ke ou te fè pwojè a nan yon jou, oubyen ou te fè l nan yon nwit, men li resevwa pwodui sa l te mande a san pwoblèm. Men gen konpani, li menm, l ap enstale yon seri de lojisyèl sou òdinatè la pou l ka gen kontwòl ke lè ou te di w ap travay la, efektivman, ou travay nan lè sa. Twazyèm opòtinite, se antreprenarya nimerik la. Li menm, li pèmèt ou kreye yon antrepriz avèk mwens resous ke posib. Poukisa? Lè n desann nan ane 95 jiska 2000, bon, se de bagay pou te fè yo te bezwen anpil kòb pou yo. La, pandan nou chita Ayiti a, ou ka kreye yon LLC Ozetazini pou, m ka di, pou mwens ke 600 dola. E lè w fin kreye LLC a, ou ka resevwa pratikman anpil nan èd ke gouvènman ap bay la, paske ou se yon antrepriz ki legalman anrejistre. Men, avan, ou te ka bezwen plis fon pou sa. Kounye a, si m bezwen kreye yon antrepriz, m pa bezwen anpil reyèlman pou sa. 1, pou m fè logo a, m ka fè l sou Canva, ki gratis. Si m deside kreye kontni pou rezo sosyo, gen anpil ladan yo m ka fè sou Canva gratis. Si kounye a m vle resevwa peman, m ka itilize Stripe, m ka itilize PayPal, m ka itilize MonCash. E si kounye a m vle kreye yon boutik an liy pou moun ka achte pwodui m, m ka sèlman itilize Shopify oubyen m itilize Wix. Sa vin fè ke tout zouti sa m sot di la yo, yo gratis. E otomatikman ou itilize yo, ou kòmanse nan mond biznis lan. Imajine w, ou kreye yon seri de kontni sou Canva ki gratis, w al kreye yon boutik sou Shopify ki gratis pou mete kontni sa yo, epi moun ap peye w pou yo ka itilize kontni sa yo. Donk, ou itilize yon pakèt bagay ki konplètman oubyen ki ba ou aksè avèk yon seri zouti ki enpòtan gratis, men ou gen yon rantre avè yo. Kounye a, lè w fin gen rantre sa, se la ou menm ou pral deside èske w ap agrandi biznis lan oubyen rantre sa w genyen an, èske l sifi pa rapò avèk reyalite pa w. Paske gen moun, si l ap rantre 10 dola, li satisfè. Men gen moun, menm si l ap rantre 10 000 dola pa jou, li p ap satisfè, l ap eseye chache ki fason ke l ka rantre 100 000 dola. Epi, katriyèm opòtinite, se sa n te di talè lè n t ap pale de rezo sosyo yo, se enpak sosyal nimerik la genyen. Si kounye a gen yon bagay k ap fèt nan kominote w la, ou ka toujou fè yon videyo oubyen w fè yon foto pou denonse l. E lè w denonse, lè w poste l petèt sou Twitter, petèt sou Facebook oubyen Instagram, ou gen posiblite pou yon seri de moun ki nan domèn sa w ap fè denonsyasyon an, yo back up ou e pèmèt ou jwenn yon solisyon avèk sa. Anfèt, li nan tou lè de sans yo, li nan alafwa pozitif e negatif. Paske menm jan w ka fè sa pou ede kominote a, men konsa tou, yon gwoup moun ka deside kraze w avèk yon foto oubyen kenenpòt enfòmasyon ke l deside pataje avè w e pataje sou ou, epi sa ki swivi sipoze fèt yo ap fèt. Donk, enpak sosyal la, nou sitou wè l nan kat domèn kle. 1, se sante. Poukisa? Paske avèk mond nimerik la, yon moun ka an kontak rapid avèk yon doktè ke li bezwen pou pran swen tèt li. Gen doktè, ou pa menm konn si li egziste ann Ayiti, se lè kounye a w al fè rechèch sou li sou Google oubyen sou Instagram, epi ou wè ke doktè sa egziste. Edikasyon, si w ap fè yon fòmasyon epi ou poste l sou rezo sosyo yo, sa vin fè ke ou gen posiblite touche plis moun ke posib. Se yon eksperyans ke nou fè resamman, e se yon eksperyans, m panse, ki vrèman enteresan si w ap byen itilize zouti nimerik yo. Agrikilti la, pa rapò avèk yon bagay ki kòmanse rive nan yon zòn, si w fè yon mesaj pase, li ka sove petèt lòt plantasyon. Ann di se yon maladi, epi w kòmanse denonse sa, lè w kòmanse denonse maladi sa k ap touche yon seri, pa egzanp, ann si n pran mang, maladi a kòmanse touche mang nan tèl zòn, epi ou menm bò kote pa w, kòm ou te pale de sa sou rezo sosyo yo, oubyen kenenpòt lòt zouti nimerik, gen moun ki kòmanse fè pwoteksyon sou zòn yo a pou maladi sa pa touche pye mang ke yo genyen yo. Epi sitwayènte ki koresponn avèk premye egzanp nou te fè, nou te pran. Gon bagay ki rive on moun oubyen on fanmi nan zòn ou an, ou denonse l, epi sa pèmèt ke, bon, m pa janm renmen itilize tèm sa, otorite, ann di pito, gwoup moun ki nan domèn nan ka dakò pou ka jwenn yon solisyon posib. Donk, nimerik la se pa sèlman yon konpetans teknik, men se yon zouti d'éducation, travail, d'entrepreneuriat et de changement social. Sa vle di, yon moun ki vrèman nan mond nimerik la, veut, veut pas, l ap itilize youn omwen nan sa yo. Kounye a, ki konpetans kle pou devlope, pou, si w vle fè pati de mond nimerik la? Gen twa konpetans kle. Premye konpetans lan, se konpetans teknik. Dezyèm konpetans lan, se konpetans transvèsal. Epi twazyèm konpetans lan, se soft skills. Nan premye kategori a, ki se konpetans teknik, nou jwenn pwogramasyon, design, kreyasyon miltimedya, jesyon e analiz de done. Devlopman, se pou sèvis, se pou domèn nou te di k an plèn ekspansyon talè a, se kreyasyon sit wèb avèk aplikasyon. Design grafik e design avèk kreyasyon miltimedya, se pou kreyasyon kontni. Epi jesyon e analiz de done, se pou kesyon IA avèk data. Paske yo, twa sa yo, otomatikman ou metrize yo, ou gen posibilite travay pou omwen 60 a 75 pousan nan konpayi ki ap bay travay a distans yo. Men sof ke fòk nou konprann, dèfwa nou konn di lè nou monte sou tèl sit, e nou pa janm ka jwenn travay. Pa egzanp, nou ale sou Fiverr, nou pa janm ka jwenn travay. Fòk nou konnen tou ke lòt jèn ki menm jan avè nou deside travay nan mond nimerik la, yo envesti tan yo nan edikasyon, yo envesti tan yo nan amelyore tèt yo. Sa vin fè ke yo menm, lè ou menm avèk yon lòt moun ki petèt ki fè pati de kategori sa, tou lè de dosye nou nan men yon kliyan ki bezwen fè yon travay, l ap pi vit pran yo, paske gen yon seri de faktè ki jwe kont nou. 1, gen sa m sot di talè a, edikasyon an, envestisman nan edikasyon an, epi 2, gen faktè peyi a, moun nan pral di Ayiti se yon peyi yo di gen pwoblèm kouran, pwoblèm entènèt, donk si m pran moun nan k ap viv ann Ayiti a, e petèt pwojè m nan ka an reta, bon m pran tèl moun pito paske li menm nan zòn li a, li pa gen pwoblèm kouran. Donk, pou dezyèm nan, ou pa ka chanje pèsepsyon sa twòp, men ou ka travay pou ke espas w ap travay la, li toujou genyen yon bon koneksyon entènèt avèk kouran. Pou premye a li menm, ou ka travay sou li dirèkteman. Gen anpil fwa, depi n fin suiv yon fòmasyon, pa egzanp, yon fòmasyon sou graphic design ke yo fè avèk Canva, nou deja jije ke nou ekspè nan domèn nan. Donk, lè n ap vann tèt nou, nou vann tèt nou tankou yon ekspè. Ki pa bon, paske nou pral rive nan yon sitiyasyon, n ap jwenn yon pwojè, n ap jwenn yon travay pou n fè, e jan moun yo konn di a, n ap kase dan nou. Si kounye a ou fin suiv yon fòmasyon sou Canva, ou wè ke Canva enteresan, premye bagay pou eseye fè, se al suiv yon dezyèm fòmasyon a yon nivo ki pi elve. De sòt ke, kenenpòt sitiyasyon vin mete w avèk Canva, ou ka di, ok, m te wè sa deja, men kòman m ta sipoze abòde sitiyasyon an, men kòman m ta sipoze abòde l. L ap pi bon pou ou. Kenenpòt sa ke ou renmen, ou chak jou pi plis amelyore konesans ou ladan. N ap wè sa pi devan. Nan konpetans transvèsal yo, nou wè kreyativite avèk inovasyon, kominikasyon dijital, jesyon de pwojè. Kreyativite avèk inovasyon an, se kapasite kenenpòt bagay ke yo di w, ou ka pran yon soupson dide. Pa egzanp, moun nan di w konsa, m renmen travay sou yon sit k ap gen tèl bagay, tèl bagay. Lè li ba w kèlke pwen nan sa l ta renmen travay la, ou menm bò kote pa w, ou tèlman te fè rechèch, ou tèlman konn li nan domèn nimerik la, ou gentan wè kisa ke moun nan ta ka ajoute. Nan di w, pa egzanp, li vle fè yon sit pou timoun ki nan nevyèm ane ka jwenn kontni pou yo prepare egzamen. Kòm se yon domèn ki pasyone w, se edikasyon an, ou fè rechèch sou li, sa vin fè ke ou menm bò kote pa w, ou gen kapasite ba moun nan ide, pou moun nan li menm li ka di, a, ok, pou jan misye gen yon ide de pwojè sa, ve ve pa, si m ap travay avèk yon moun sou pwojè sa, se li m ap pran. Men pou sa, li mande yon sakrifis ki rele li. E se yon bagay ke malerezman, jèn yo, de nos jours, à travers le monde, yo pa renmen fè, se li. Yo renmen konesans fast food, kote yo monte sou rezo a, oubyen yo monte sou YouTube, yon ti moman yo bay bagay la rapid, epi yo menm yo panse ke yo mete li pa bon. Ou renmen yon bagay, fè sakrifis pou aprann de li. Dezyèm nan se kominikasyon dijital. Kominikasyon dijital la, li ase enpòtan, sitou lè w ap travay a distans, sitou lè w ap travay nan mond nimerik la. Poukisa? Paske lè w voye yon imel bay yon moun, moun nan deside entèprete imel la an fonksyon de imè li. Si l de bòn imè, li konprann imel la. Si l de movèz imè, li jije ke ou mal pale avè l nan imel la. Donk, li enpòtan nan pwen sa, ke ou konn kòman pou kominike de manyè dijital, ke se swa avèk kliyan, ke se swa avèk lòt kòlèg k ap travay petèt sou menm pwojè avè w. E n ap pale, lè n di kliyan, n ap pale de kliyan ke w gen deja e kliyan ke w vle touche. Donk, fòk moun nan, lè li rive sou sa ke w ap pale avè l la, ke li konprann li nan bon sans lan, ke l pa toujou wè yon ti tou vid pou l konprann li nan move sans lan. E sa, se pa yon bagay ke nou fè, ke nou fèt avè l, se yon bagay ke w ap aprann devlope chak jou pi plis. Kòman pou kominike de manyè dijital. Paske, yon seri de moun ou pa gen pou travay avè yo, pa yon fwa w ap pale avè l nan telefòn, pa yon fwa w ap janm tande vwa l, pa yon fwa li menm l ap janm tande vwa w. Sèl sa ke l ap wè, se mesaj petèt sou Team, sou Google Chat, sou WhatsApp oubyen sou kenenpòt lòt platfòm kominikasyon ki genyen. Donk, li menm, li pral deside fè entèpretasyon de mesaj sa yo an fonksyon de ou menm ki metriz ou genyen nan kominike avèk moun de manyè dijital. Twazyèm konpetans transvèsal ou ka devlope, se jesyon pwojè nimerik. Antanke freelancer, se pi gwo, pi gwo, pi gwo challenge ke w pral gen pou fè. Se konn kòman pou jere sa ki rele travay a distans lan. Se yon gwo pwojè li ye. Se pa yon bagay ke w aprann fè e se pa yon bagay pou panse ki fasil. Travay a distans pi difisil ke al chita e travay nan biwo. Li mande disiplin, li mande anpil, anpil, anpil sajès. Lè w konnen w pral travay nan biwo, ou leve a 7 è petèt, an fonksyon de distans lan, 7 è, 7 è, 7 è 15, ou fin prepare w, ou pran, si w gen machin, ou pran machin ou, si w pa gen machin, ou pran kamyonèt ou, ou rive. Ou konnen w ap fè de 8 è a 4 è chita nan espas sa a, w ap travay. Se vre, anpil fwa ou gen dwa pase sou telefòn ou, ou gade kèk videyo, oubyen ou voye kèk mesaj ba yon zanmi. Men, kounye a, lè w vin ap travay a distans lan, ou pa gen okenn moun ki sou tèt ou. Ou sèlman chita lakay ou, w ap travay. Yo voye yon dosye pou ou, yo ka ba w deadline, men konsa tou yo ka pa ba w deadline, yo sèlman ap tann travay la nan men w pi rapid ke posib. Pandan w ap travay lakay ou a, gon zanmi w ki vini, l ap bay blag avè w, vin fè ke travay ou te sipoze fè jodi a, ou pa arive fè l. kounye a ou di demen m ap ratrape m. Oubyen ou ka bay tèt ou manti pou di pita m ap fè l. Pita lè rive e dòmi w al dòmi. Demen, menm sitiyasyon rive. Donk, ou vin gen yon cumul de yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, 4 semèn sou ou, kote sa w ta sipoze jere a, ou pa jere l reyèlman. E antrepriz la li menm bò kote pa l, se jis tann l ap tann pou di l kisa k rive ki fè ke tèl dosye poko fèt toujou. E si kounye a, ou se yon freelancer k ap travay pou plizyè kliyan alafwa, e ou pa konn kòman pou jere tan pa kliyan, sa vin fè ke karyè sa w te vle kòmanse a, li ka kòmanse septanm 2025, epi oktòb 2025, li gentan fini. Paske, menm jan m te pale de sa nan kesyon rezo sosyo yo, pakou nimerik ou vle kreye a, li ka kòmanse byen, e konsa tou li ka fini mal ke posib. Paske tèl antrepriz pral di, ah, wi, m te travay avèk freelancer sa deja, m pa konseye w li paske kesyon jesyon, paske kesyon jere tan, li pa fè l byen. Kesyon jere tèl bagay la, li pa fè l byen. Sa vin fè ke lè moun nan di yon premye sa, yon dezyèm, yon twazyèm, tout sa yo se kliyan potansyèl ke w ap pèdi. E lè kounye a ou kòmanse pa ka jwenn kliyan, sèl bagay ou pral gen pou fè, se bay vag a bagay nimerik sa, epi ale nan yon metye ki plizoumwen analòg e tradisyonèl. Kounye a, dènye konpetans kle yo, dènye kategori a se soft skills yo, se ou menm ki pral oblije fè sakrifis sa pou w ka grandi. Pa egzanp, kolaborasyon a distans. Lè nou pale de kolaborasyon a distans lan, lè w ap travay avèk yon seri de antrepriz, yon seri de kòlèg a distans, fòk ou mete yon seri, fòk ou mete sou pye, si l pa t egziste deja, yon kanal kote enfòmasyon ka sikile pi byen. Li pa toujou yon gwoup WhatsApp, paske sa pral depann. Si w gen de WhatsApp, ok, men si se yon sèl WhatsApp ou genyen, li pa konseye, paske lè kounye a ou pral pase tan w sou WhatsApp ou ap regle vi pèsonèl ou, gen yon lòt moun ki nan gwoup la ki pral wè ke w an liy. Gon mesaj li te voye sou gwoup la, ke w pa fè swivi, li pral pran sa mal. E kounye a nan pran l mal la, se konn ki bò sa ka rive. Se sa fè, si w ap travay a distans, itilize des outils tankou Slack, tankou Google Chat, bon, Telegram, se si w pa aktif sou li. Itilize email pou w kolabore avèk moun sa yo. Ou konnen gen dokiman pou voye, ou voye dirèkteman pa email. Pa gen kesyon gen dokiman w ap voye sou WhatsApp ou, gen dokiman w ap voye tèl kote, men se tout dokiman yo, depi yo gen pou yo ale, y ale pa email. Apre sa, ou gen espri kritik la. E espri kritik la, li enpòtan ke ou devlope paske se pa tout bagay ke lè moun nan ap pale avè w, li pral byen di w li, e se pa tout bagay ke jan w konprann li an, se sa ke l ye. Gen bagay ke moun nan pral pale w nan kad travay la, si w pa konprann li, fòk ou ase alèz pou w di, ah non, gen tèl bagay ke yo te di tèl lè, m pa twò konprann li, èske l posib pou eksplike m li? Dimwens, fòk ou menm ou toujou ka fè deplasman swa si moun nan di yon bagay ki mete w mal alèz, ou ka di, ah, bon, petèt se yon movèz jounen, m pa pral fokis sou sa, eksetera. Men fòk ou arive fè dekantasyon ant pwofesyonèl la avèk pran tout bagay pèsonèl. Gon seri de moun k ap travay a distans, tout bagay ou di yo, yo pran l pèsonèl. Alòske moun nan li menm li sèlman rete nan yon kad travay avè w. Li di w, ok, ah, entèl ou gen tèl pwoblèm, bagay sa yo, moun nan gentan pran l nan yon kad trè pèsonèl e trè anvi vole sou lòt moun nan. Epi dènye soft skill ou ka devlope, se aprantisaj kontini. Ki enpòtan paske lè w nan mond nimerik la, sa w te konnen an janvye 2025 lan, aktyèlman septanm 2025, li pa genyen menm enpòtans lan. Gentan gen lòt bagay ki ranplase l, gentan gen lòt teknoloji ki daktyalite. Sa vin fè ke fòk ou toujou gen yon vèy teknolojik ke w ap fè pou ou menm ou ka toujou aktyalize konesans ke w genyen yo. E se pou sa ke n ap gade egzakteman 5 pwen sa yo pou w ka lanse yo. Si w vle lanse w nan kesyon mond nimerik la, premye bagay pou w fè, fòk ou idantifye yon domèn enterè. Ou p ap ka fè tout bagay. Dimwens, si w ta vle fè tout bagay, w ap oblije fè yo etap pa etap. Egzanp, ou nan kesyon konsepsyon sit wèb e devlopman aplikasyon, ou chwazi youn o depa. Ou chwazi èske se sit wèb la m ap kòmanse avè l. Si se sit wèb la w kòmanse avè l, ou pran l kòm pwen epi ou avanse avè l. Apre, ou rekòmanse nan etap zewo a pou w pran aplikasyon mobil la. Apre, si ou vle pran graphic design, ou rekòmanse ankò, ou pran graphic design. Paske si w al eseye aprann tout yon sèl kou, ou p ap pèfòman nan tout. W ap toujou mwayen nan tout. Alòske si w fin di, ok, men m pral nan kesyon devlopman sit wèb. Men nan devlopman sit wèb la, m prale avèk Python, m prale avèk PHP oubyen m prale avèk tèl lòt bagay. Paske li pa toujou konseye tou pou w pran tout langaj yo an menm tan. Si w vle pèfòman, ou chwazi youn, epi ou avanse avè l, ou mete l nan yon nivo kote ou ka di, ah, ok, la se nivo standard la, ban m kite l. Si m ta rive nan yon pwojè ki mande plis ke sa, m konnen m gentan gen nivo standard la, l ap fasil pou mwen pase a yon lòt etap. Kounye a, dezyèm etap, lè w fin idantifye domèn enterè w la, se al aprann gratitman avèk resous ki an liy yo. Bon, lè m di gratitman, li pa toujou gratitman, men gen yon pri ke yo ba w fòmasyon, ou wè ke li gratis. Pa egzanp, si w gade pri fòmasyon sou Haitian Code Academy yo, fòk ou onèt ak tèt ou pou di sa se gratis yo ban mwen. Donk, ou deside, jan m te di, jan m te pran egzanp la talè, al nan kesyon pwogramasyon e devlopman sit wèb. Ok, m ap monte sou Haitian Code Academy, mwen pral gade ki kou yo genyen, m ap kòmanse avèk kou yo. M pran kou 1 an, m pran kou 2 a, m pran kou 3. Kounye a, lè w fin pran 3 kou sa yo, ou evalye tèt ou. Ou di, èske ou santi ke w aprann oubyen èske ou santi ou ta sipoze fè rechèch toujou? E se youn nan bagay pou w pa janm fè, se ba tèt ou manti. Paske mond nimerik la, gon seri de moun ki ladan, yo konnen l. Yo sèlman pa gen tan pou yo fè yon seri de bagay. Donk, lè w rive kot moun nan, ou di moun nan, ok, ou ka fè sit la pou li, gon seri de langaj, gon seri de tèm ke l ap di w ke w pa konprann, l ap tou wè ke w pa konn anyen reyèlman. Donk, pa ba tèt ou manti, si w fini fòmasyon an, ou jije gen bagay ke ou poko fin sezi byen, rekòmanse fòmasyon an. Lè kounye a, ou fin pran yon premye fwa, yon dezyèm fwa, ou kapab di, ok, m kòmanse santi m la plizoumwen alèz. Paske, si ou vin kote m, ou di m ou se devlopè, m ap pale avè w, m ap di w, a, API, m ap di w yon seri de tèm, epi w ap mande m kisa API la ye, ok, m pa gen pwoblèm, ou ka pa konn premye a. Ou pa konn premye a, ou pa konn dezyèm nan, ou pa konn twazyèm nan, ok, la a kòmanse gen yon pwoblèm. Paske si w devlopè, tèm sa yo se tèm ke ou wè toulèjou. Twazyèm etap la, lè w ap lanse w, se rejwenn kominote. Ke se swa fowòm, gwoup loko, rezo. Poukisa sa enpòtan? Paske mond nimerik la, jan m te di l nan kòmansman, ou pa ka fè l pou kò w. Konpetans ke mwen genyen, se pa konpetans ke ou genyen. Donk, sa ou menm w ap ka fè, mwen p ap ka fè l. Men si nou de mete tèt nou ansanm, n ap ka fè l. Pa egzanp, enjenyè Laguerre, li travay avèk Python. Mwen, se pa yon langaj ke m renmen. M renmen PHP. Men si kounye a gon travay ki gen pou fèt, epi bon, tou lè de langaj oblije melanje, m deja konnen ke premye moun m ap gen pou m kontakte, se enjenyè Laguerre. Paske li menm l alèz avèk Python an, epi mwen m alèz avèk PHP a. Fè sa, m konnen ke travay la ap fèt, nou tou lè de ap resevwa peman nou sipoze resevwa a, epi n avanse. Donk, lè w deside ale nan fowòm yo, se sa ke w sipoze travay sou yo, se idantifye yon seri de moun ke ou ka kolabore avè yo, ou jije ke yo gen yon konpetans anplis de ou, e ou jije ke si kounye a yon bagay ta prezante avèk moun sa w ap ka kolabore. Epi, li vrèman enpòtan chwazi moun sa ke, donk, lè w chwazi fè yon rezo avèk yon moun, ou di, ok, bon, moun sa, m konnen l ap travay nan tèl konpayi, se yon pwofesyonèl, se yon kontak pwofesyonèl ke li ye. Donk, si kounye a gon bagay ke m bezwen nan konpayi sa, oubyen mwen ka kontakte l. Men, malgre ke se yon kontak pwofesyonèl, li rete yon moun. Ou ka toujou pran yon tan pa mwa pou ekri l, pou di, ah, bonjou, kòman nou ye, bagay sa yo, kòman aktivite yo ye, m te jis bezwen pran nouvèl. Se pa sèlman gen kontak moun nan, epi lè w bezwen l, ou kontakte l. Lè w pa bezwen l tou, ou fini avèk sa. Men se kreye yon kontak, malgre l pwofesyonèl, kote moun nan santi li moun, epi ou menm ou santi ke ou gen yon atachman avèk moun sa. Katriyèm pwen pou lanse, se kòmanse avèk ti pwojè. Nou menm, nou toujou panse ke se avèk gwo pwojè yo pou nou kòmanse. Alòske gwo pwojè yo, se sa ki pral kraze w. Lè w kòmanse avèk ti pwojè yo, gon seri de ti pwoblèm ou idantifye, ou korije, epi ofiramezi w ap grandi avèk ti pwoblèm yo. Ou konn kijan w te jere premye pwoblèm sa, ou konn kijan w jere dezyèm pwoblèm nan, donk ou avanse. E ofiramezi tou w ap pran pwa, se ofiramezi ke w ap santi w alèz pou pran lòt pwojè. Epi senkyèm etap la, se konstwi yon pòtfolyo nimerik. Ou se graphic design, ou konn fè sit wèb, chak sit wèb ou fin wè, ou mande pwopriyetè la otorizasyon pou itilize, pa egzanp, premyè paj la, ou ka ajoute nan pòtfolyo. Kounye a, gen nenpòt moun ki bezwen yon sit wèb, li ka ekri w, li ka di w, ah, ok, si w bezwen yon sit wèb, mwen ka ede w, men lis sit wèb ke m travay sou yo deja. Epi moun nan li menm, l ap ka di, ok, e ou ka fè travay la paske m wè gon sit wèb ou te fè ki ale nan sans sa m bezwen an, oubyen li ka di w non, e m panse m ap fè travay la avèk yon lòt moun. E non, m ka fè travay la avèk yon lòt moun nan, ou pa sipoze pran l mal, paske chak moun genyen yon preferans. Li ka toujou wè ke ou ka fè travay la oubyen ke ou pa ka fè l. Pa pran non an kòm yon pretèks pou bay vag, men se sitou pran non an kòm yon pretèks pou amelyore tèt ou nan travay ke w ap fè a. Pa egzanp, yon moun ki deside vini yon graphic design, premye etap la, kòm li dekouvri ke l pasyone avèk graphic design, li kòmanse swiv des tutoriels sou YouTube, swa avèk Photoshop oubyen kenenpòt lòt aplikasyon an. Apre sa, l ale sou yon gwoup Facebook ki gen designer. Lè sa a, lè l ale sou gwoup Facebook la, li gen posibilite jwenn yon seri de ti travay. Paske lè moun nan rive nan yon nivo, gen yon seri de travay li pa pral fè. L ap pran l, men li pa pral fè l. Yon moun ka mande l fè yon logo, men logo sa moun nan mande l la, se yon logo ki ase bazik. L ap pran kontra, epi l ap mande kenenpòt lòt moun ki konn fè logo, l ap peye l X pou l ka fè logo a pou li. Epi li evalye travay moun nan, epi li voye l bay kliyan inisyal la. Twazyèmman, li pwopoze l benevòlman pou l fè logo pou yon seri de asosyasyon lokal. Ki avantaj ki gen avèk asosyasyon lokal sa yo, se ke yo menm yo pral an kontak avèk lòt moun, lòt òganizasyon parèy yo, lòt moun ki anvi kreye asosyasyon. Donk, si w te fè yon logo gratis pou yon moun, lè yon moun poze l kesyon kiyès ki te fè logo a pou li, l ap toujou di, ah, entèl ki te fè l bagay sa yo. Epi li tou bay kontak ou pou sa. Katriyèm etap, li kreye yon pòtfolyo sou Behance oubyen avèk Fiverr. Donk, kounye a, kenenpòt moun ki bezwen logo, yo tou jwenn lis logo ke l travay deja yo. Epi, senkyèm etap, li kòmanse jwenn kliyan, epi li lanse biznis, mikwo biznis li an, an design grafik. Donk, lè w ap lanse w nan mond nimerik la, se pa atann ke, bon, sa li pou biznis tou. Lè w ap lanse w nan biznis, fò w pa atann ou ke tout bagay oke, men se sèlman kòmanse peti a peti epi pou deside pwogrese. Paske si w vle fè yon biznis, ou ka kòmanse nan salon lakay ou, men ou di, oke, chak fwa m jwenn yon kliyan, men konbyen goud, men konbyen dola m ap mete akote pou m ka lòt semèn, e pa lòt semèn non, lòt ane, pou m ka gen pwòp biwo pa m pou biznis lan. Enben, se menm jan pou yon freelancer, ofiramezi ke w ap aprann, w ap grandi, epi ou di biznis ou an, men kòman ou vle ke li devlope. Donk, se pwen sa yo m te vle gade ansanm avè nou maten an. La, si gen kesyon, vrèman pa ezite poze yo, avèk plezi m ap reponn yo. Mèsi. E rebonjou tout moun, e rebonjou enjenyè David. E pa gen mo pou nou ta bat yon gwo bravo, malgre se nimerik ke n ap fè, men si se te nan sal ke nou te ye, e sal la t ap kraze avèk bravo. E sa fè n plezi anpil paske ou pa janm sispann pataje non sèlman konesans ou genyen ansanm avèk nou, e pataje eksperyans ou tou. Paske dèfwa gen moun nan ki pataje konesans lan, men lòske ou pa pataje eksperyans lan, gen yon bagay nou pa rive kirye de li, nou pa rive jwenn. E bon, jan tèm konferans lan te di a, e kòman teknoloji a kapab transfòme avni nou, ebyen, jodi a, tout moun ki nan webinè sa ansanm avèk nou, nou wè li pa lòt ke avni nou se teknoloji. Gen de mo m te di lè nou t ap kòmanse a, ke teknoloji a li domine lavi nou, e vi reyèl ke n ap viv jounen jodi a, e li domine avni nou. E an gwo, e, hola. Enjenyè David ki ale. E an gwo, e jèn yo, nou kapab wè, e tout sa enjenyè a sot pataje ansanm avèk nou la kòm konesans e eksperyans. E kote ke teknoloji a fè yon laj kouvèti sou e avni nou, paske jodi a, à l'ère du numérique vrèman. Ok, wi, enjenyè, bon retou. E nou wè, maten an, anpil pwoblèm teknik ke nou rankontre. E tout sa ke ou pataje ansanm avèk nou, e kòm konesans e eksperyans, pwouve ke, e teknoloji a, li, nou p ap di a 100%, men 99%. Wi, Carlens, kesyon, ou ka demute, epi ou ka poze l. Oubyen ou ka poze l nan chat la. Ah, ebyen, ok. Pou moun ki gen kesyon pou enjenyè a, nou kapab ekri nan chat la, epi l ap fè entèvansyon ansanm avèk nou. Nou kapab di, tout sa ke ou pataje ansanm avèk nou, montre ke a 99%. Bon, pou mwen, paske mwen, m wè tout bagay nèt se nimerik, e montre ke avni nou konplètman vrèman depann de teknoloji a, e jodi a, jèn yo, nou pa gen lòt chwa ke fè chwa entegre mond sa, ke ale an pwofondè ladan l. E, men, youn nan bagay, m ta renmen w fè yon senp entèvansyon sou li, malgre se deja rale. E, jodi a, jèn yo gen yon pwoblèm, e, motivasyon. Paske w ap wè, e, Enjenyè Laguerre, ou la? Wi, mwen la. Sa k pase la? Alo, alo? Alo? Alo, alo? Alo? Carlens. Nou kapab avanse. Alo? End. Wi, gen Carlens ki t ap poze yon kesyon, ki leve men l. Carlens Laguerre. Bon, m espere ke lòt moun yo ap fè entèvansyon apre bèl rale sa, bèl deba sa, e m panse kanmenm ap gen kèk entèvansyon. E wi, nou t ap fini pou n di w ke pa rapò ansanm avèk tout sa ke ou pataje ansanm avèk nou, malgre mikwo m nan pa bon, m pa konn si nou te kopye m byen, montre ke 99% mwen, jan m wè l, ke toutan e vi a konplètman e se depann de nimerik la. Men youn nan pwoblèm jèn yo, se paske gon pwoblèm motivasyon. Alò, jan ou te di la, anpil nan nou vle eksplwate nimerik la, ki pa yon movè bagay, men dabò, sa pou nou retni, se avan ke nou eksplwate l, se fòme tèt nou ladan. Paske jodi a, w ap gen anpil plenyen, nou jwenn sa anpil nan Haitian Code Academy. Jèn yo di w, e peyi a pa bon, pa gen entènèt, nou pa ka aprann an liy. Men poutan, jèn nan pa janm imajine èske se pa motivasyon l pa genyen, e edikasyon an liy nan se yon bagay ki konplètman posib, e youn nan bagay pou nou teni kont de li, se kontinye e rive gade kòman nou kapab eksplwate l, paske ojoulejou, se li menm ki ap plis favorab pou tout moun, pou tout kominote. Men jèn yo, yo pa wè l konsa, yo plis ap plenyen, yo di w pa gen pwoblèm entènèt. Poutan, jèn nan, depi l leve, li pase yon tan sou TikTok, menm tan sa ke ou pase sou TikTok la, e menm tan sa ou t ap pran pou fòme tèt ou, ann di, pandan anviwon inèdtan edmi sa ke nou pase ansanm, n ap dyaloge e w ap pataje tout konesans sa yo ansanm avèk nou, èske se pa yon bagay ki rive posib? Men se jis motivasyon ki pa genyen, epi jèn nan li pa planifye tan l, ok? E m pa konnen si gon lòt entèvansyon avan ke nou ale, enjenyè David, men sa vrèman, vrèman fè nou plezi ke ou te reponn prezan pou te pataje eksperyans ou ansanm avèk nou nan webinè sa. Sa te vrèman fè m plezi tou. E gen yon feedback nan chat la ki di lekòl an liy manke sosyal, lekòl an prezansyèl pi bon. M panse sa se yon konpòtman alafwa ayisyen avèk fransè. Paske nou menm nou yon ti kras emosyonèl, nou, kòman m te ka di sa, nou renmen bann. Sa vin fè ke lè w ap swiv yon kou, lè w ap swiv yon kou an liy, ou pa santi w alèz paske ou pa gen yon moun bò kote w la pou w ap takinen oubyen pou w ap pale ansanm avè l. Alòske gen sosyete, pifò sa y ap fè se an liy ke yo fè l. E sa pa deranje. E lè ou menm tou rive nan menm sosyete sa, ou oblije fè l konsa, ou fè l. Donk, m pa kwè se manke sosyal la, se manke fokis, jan enjenyè Laguerre te di l talè a, avèk manke dedikase w a yon bagay ke ou vle rive ladan. Epi, youn nan bagay m panse tou, se fòk nou teni kont ke nou nan yon transfòmasyon k ap fèt. N ap soti de yon mond ki akayik, ann di nou menm nan kominote ayisyèn nan nou an reta nan domèn teknoloji a, men se yon transfòmasyon k ap fèt kote n ap kite mond sa ke nou te ye a, nou pral nan mond teknolojik la. Paske m gen plizyè moun ke m byen ansanm avèk yo ki al fè yon metriz Kanada. Lè moun nan panse li rive la, ok, li pral fè yon metriz Kanada, epi l panse lè l rive l pral chita nan sal de klas, epi lè l rive l pral rann kont e ke inivèsite a, yo te pèmèt li jwenn bous pou l al fè metriz la, li pral rann kont se poutèt paske l ann Ayiti, li pa gen opòtinite kouran ansanm avèk entènèt ki fè yo fè l deplase. Men poutan nan menm gwoup moun k ap fè metriz ansanm avèk li a, genyen ki an Frans, genyen ki Etazini, genyen ki nan lòt peyi, ki ap swiv kou ansanm avè l. E lè l rive, l wè se li menm ki chita yon sèl kote dèyè yon biwo k ap swiv kou a, paske inivèsite a sèlman mete mwayen yo disponib pou li, resous yo disponib, epi l wè e sèl li menm k ap swiv kou a, e lè a l pral konprann ke se tout bagay yo se an liy ke y ap fèt, se teknoloji a ki avanse konsa. Paske gon seri bagay nou menm se pantan nou pral pantan sou yo, men gon seri de kominote ki deja ale kite yo. Ann di webinè sa a ke n ap fè la a, ann di gen moun dèfwa yo konn dekouvri yon konferans k ap fè konsa, se lè a yo pral, li pral yon nouvote pou yo, men poutan se de bagay ke nou te deja, nou te dwe deja ap eksplwate depi lontan. Alo? Bon, tout afè nòmal, m panse, m remèsye tout moun ki te make prezans yo nan konferans sa, e li tan pou m di nou ke fòme tèt nou nan domèn dijital la, jan enjenyè David pataje eksperyans li avèk nou jodi a, nou wè li vin yon nesesite. Gen anpil nan nou m konnen ki ap fè efò e gen nan nou ki novis, ki fèk ap rive nan kominote Haitian Code Academy an, ki fèk ap entegre mond dijital la. Se kontinye motive, kontinye aprann, kontinye fòme tèt nou, epi nou pral kapab rive e eksplwate mond nimerik la, eksplwate teknoloji a, epi referans lan se Haitian Code Academy, e nou ofri plizyè kou an liy e an prezansyèl pou lenstan. E ou kapab rejwenn nou nan kominote a, moun ki sou gwoup WhatsApp yo, tout dènye enfo yo ke nou toujou pataje ansanm avèk ou, rejwenn nou, paske jodi a, aprann marketing dijital, aprann graphic design, jesyon de pwojè nimerik, antreprenarya nimerik, pwogramasyon enfòmatik, ebyen sa yo se son des métiers de l'avenir. E gon lòt moun ki sanble gon entèvansyon nan chat la. Enjenyè David, e gon moun ki mande èske ou kapab pataje dokiman prezantasyon an ansanm avèk nou, silvouplè? Wi, e m panse ke enjenyè Laguerre ap voye yon email pou nou talè pou remèsye nou pou prezans nou, epi nan email sa l ap tou jwenn dokiman. Ebyen, bon, e enjenyè David, pa vrèman gen mo pou nou remèsye w. E sa, se te yon gran, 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 gran plezi pou nou te resevwa w nan kominote a. E ou konn fè l deja, e nou espere ke se pa yon dènye fwa, ke w ap kontinye pataje eksperyans ou ansanm avèk nou, paske misyon an se kontinye evanjelize teknoloji a, edikasyon nimerik ann Ayiti. Se te yon plezi, m panse ke n ap kwaze yon pwochèn fwa nan kominote a, e nou swete w pase yon bòn fen de joune e a la pwochèn. E mèsi tout moun ki te prezan nan konferans lan osi. Dakò, bòn jounen tout moun. Mèsi pou envitasyon ankò yon fwa. Epi n ap rankontre nan pwochèn webinè la. Dakò. Mèsi e lòt moun yo pa bliye demen si Dye vle pou dezyèm seyans fòmasyon nou sou Canva a. Mèsi bokou, pòte nou byen.